Bonjou zanmi m yo. Jodi a, nou vle pale w de mo fò. An kreyòl, kisa fò vle di? Ebyen, nou pral wè ansanm avè m divès definisyon mo fò a genyen nan lang kreyòl la. Ann ale avè m. Premyè definisyon. An kreyòl, mo fò a sinifi entèlijans avanse. Sa vle di yon moun ki gen yon entèlijans avanse nan yon domèn byen detèmine. Pa egzanp, yon elèv ki gen yon entèlijans avanse nan matematik, w ap tande yo di, a, misye fò anpil wi nan matematik. Sa vle di li gen yon entèlijans avanse nan matematik. E w ap jwenn sa nan plizyè lòt domèn. Pa egzanp nan foutbòl la, toutan n ap di, Messi pi fò ke Ronaldo oubyen Ronaldo pi fò ke Messi. Nou itilize mo fò a pou konpare entèlijans yon moun pa rapò a yon lòt moun nan yon domèn byen detèmine. Nan sans sa, mo fò a sinifi entèlijans avanse nan yon domèn byen detèmine. Dezyèm definisyon. Dezyèm definisyon, mo fò a sinifi pisans. Se lè ou itilize fòs ou pou fè yon aksyon. Pa egzanp, misye frape men l byen fò sou tab la. Sa vle di li itilize fòs li pou l kapab frape men l sou tab la. Donk, li frape men l byen fò sou tab la. Sa se dezyèm definisyon mo fò a genyen. Twazyèm definisyon. Mo fò a sinifi yon sant ki dezagreyab. Pa egzanp, nou kapab di, misye santi fò tankou se yon bouk kabrit. Yon moun ki gen yon vye sant. Nou itilize mo fò a pou nou di, pou nou kalifye sant moun nan genyen an. Katriyèm definisyon. Fò se yon edifis yo konstwi pou kapab pwoteje yon vil oubyen yon tèritwa. Pa egzanp, aprè endepandans nou, zansèt nou yo te konstwi plizyè fò pou te kapab pwoteje nasyon an kont envazyon lènmi an, lame fransèz la. Se sa k fè n ap wè nan peyi a, gen anpil fò ki konstwi sitou bò lanmè pou lè lòt nasyon yo vini pou anvayi nou, epi zansèt yo t ap kanpe avèk kanno, boulèt kanno pou kapab pwoteje tèritwa nou nan fò sa yo. Pa egzanp, gen fò Valyè, gen fò Jak, gen fò Lanativite, gen yon pakèt lòt fò ke zansèt yo te konstwi pou pwoteje nou kont envazyon lènmi an. Si ou konnen yon lòt definisyon fò genyen, mo fò a genyen nan lang kreyòl la, tanpri pa ezite kite l nan espas kòmantè a pou nou silvouplè.